Kèt mesye. Bon, m fèk kwaze avèk fanm lan, m poko menm pase yon ti tan avèk li, pou fanm nan gentan ap ban m tout bil sa yo. L ap plede mande m kòb, kòb, kòb tout lajounen. M konn sa m pral fè, wi. M pral ba l yon apèl la, l ap jwenn kòb sa, sa depan de jan ke l reponn mwen. Men e konsa m ye, depi fanm nan ban m plezi, m ap depanse. M ap envesti, m toujou prè mwen menm. Ou konprann, e konsa bagay yo ye. M pral ba l yon apèl la, sa depan de li. Jan l reponn mwen, li nan kòb. Alo cheri. Oh, kòman w ye la bby? Anfòm? Ah, m chita lakay la la, m sonje w epi m ba w apèl la menm. Sa k ap fèt? M byen anvi wè w la wi menm. Oh, ou pa ka pale, sa w genyen? Pou kòb la m poko ba w ak fè w pa ka pale? Ah cheri, bon w konnen afè pa m ou ye. Lè m ba w kòb la w ap pale? Sa vle di si m poko janm ba w kòb la ou p ap janm pale avè m. Ou p ap pale avè m ou p ap pale avèk nenpòt moun nan? Ah ann serye, ann serye, ann serye. Ou p ap pale avè m. Ou p ap janm pale toutotan m poko ba w kòb lan. Ta sanble w plis anvi pale ak kòb la ke mwen menm. Serye, ou p ap janm pale avè m. Ou p ap janm pale menm. Anben si w wè sa cheri, si se pou lajan sa w deja ret bèbè wi.